Lajan ki pral fèt yo, meri an ap gon pousantaj, chanm de komès ap gon pousantaj, OGDNH ap gon pousantaj. E lajan sa se li menm ki pral travay tou pou peye moun k ap jere sit la, peye tout sa gen pou fèt. Sa vle di ke depa la ap sipòte pa la BID pandan yon peryòd de tan byen detèmine, men pandan li pale de 30 an an, sa pa vle di ke lajan ki la a, l ap fè 30 an. Konprann byen, wi? San kwaze, non. Sa vle di ke nou fin fwa ke sit la fini, envestisman an fèt la a, mentnan kounye a se nou menm kòm responsab, jan Steve t ap di a lè, se nou menm ki meri yo, ke se swa nou oubyen lòt moun, men meri yo la kòm enstitisyon, pou ke yo menm yo pral defini atravè plan dafè la, pou nou gade rantabilite sit la pandan si se 5 an, 6 an sa ap pran, men sit la ap jere nòmalman, l ap peye anplwaye, e si sa mande ofirammezi lajan sa a li menm, an tèm de panse, an tèm de vizyon, pou ke 30 an li mande yon lòt oubyen li mande yon lòt fason pou jere, men an tèm de planifikasyon, m panse meri yo e moun k ap jere sit la, li menm ap konnen kòman pou fè. Majistra, sa montre nou aklè, majistra, e èske Leta ayisyen p ap pran sit la an chaj, paske nou menm nan SAM, nou ap fè pwojeksyon pou 30 an, se nou k ap peye anplwaye, nou k ap, èske Leta ayisyen p ap pran kontwòl sit la, petèt moun ki ap sou li yo, petèt yo ka sèvitè de Leta? Bon, m pa konn lè nou di Leta ayisyen, meri yo se la pli petite entité de l'État. Non, men la nou pale de SAM. Mentnan, n ap pale, non, non, SAM nan se nou. Lè n di se nou, se 3 meri yo, avèk 2 enstitisyon de la sosyete sivil e sektè prive. Mentnan, ki konsèy SAM nan. Mentnan, jan nou di a, sa di gen meri a kòm Leta, dans un sens, ki la kòm premye sitwayen k ap jere kesyon, ba, pwoblèm yo, men SAM nan se yon biznis. Men se meri a, se SAM i bay jere pou li. Èske ou byen konprann? Ok. Meri yo ap soti nan kesyon jere fatra. Èske ou la? SAM nan se yon enstitisyon, m ta ka di teknik, se sa k fè wè prezidan te di w ke, èske nou gade background DE a. Sa di li menm li gon travay teknik ke l ap fè pou l akonpanye nou menm pou rann sit sa operasyonèl. Mentnan, jan m di l la, n ap pale de biznis, otomatikman nou pale de biznis, nou pale de plan dafè. Gon biznis plan ki prepare, ki la, ki di ke nan konbyen tan sit la ka rantab. Men mentnan, si Leta ka vini nan yon nivo sibvansyon nan yon moman a lòt, sa depan. Men sit la sipoze rantabilize, sa fè ke n ap di ke peyè polyè, lè n ap pale de taks pou yo mete sou plastik yo, kòb sa yo, fò l antre, fò l jere. Lè n ap pale de yon moun ki, nou gen bèn yo, n ap fè ti mikwo antrepriz yo. Tout moun k ap jete fatra, e pa jis ou kontante w ap jete fatra nan lari a, ou peye yon moun 5 goud, 10 goud pou ap jete fatra nan lari a. Non, sa pral antre nan yon plan de kòlèk kote ke ou fè fatra, ou peye pou fatra w, epi meri a ap òganize avèk, atravè SAM nan, pou fè sa. Sètadi se yon biznis nòmal, sa ka rive kòm se yon biznis sosyal, sa ka rive Leta li menm pa rapò a nan nivo pa l kapab vini an apui a biznis la. Sa ka vle di ke SAM se sinonim de 3 meri? Pa sèlman 3 meri, 2 chanm de komès e OGDNH. Donk ki di SAM, di meri yo, plis sosyete sivil e sektè prive. Majistra, prezans ou vle di se kisa maten an la? Men ki objektif ou la maten an? Nou la pou nou vizite avèk, nou vin gade dabò, ou konnen nou te gen apeprè, nou te sipoze finalize mi janvye. Men nou sot gen yon mwa lapli, travay ki ta sipoze fèt yo pa fèt. Paske nou te vin gade nan ki nivo eta bagay la, fè yon bilan, gade sitiyasyon an, e pou nou fè de rekòmandasyon a fim k ap egzekite pwojè a. Gen de bagay ou wè ki nan kontenè a la ki ta sipoze, keseswa jewomanbràn, jewotekstil, balans, tout bagay sa yo deja la deja. Nou te sipoze vin la, nou te wè jewomanbràn gentan enstale tout bagay. Lè nou te vini dènye fwa a, yo ta pral koule dal sou fòs septik la. Mentnan, pou le moman, dal la koule, menm si w wè tè a sou li, se yon dal li ye, de 60 mèt de longè ki la. Se la ki pral resevwa dlo k ap sòti la pou ale nan tè fatra yo, ji pou al trete. Mentnan, nou an menm tan tou, nou avèk lame a ki la tou, paske yo menm, yo vin la pou ede. E nan kad ranmase fatra, y ap bezwen konnen ki kote espas nou pral itilize. Nou te vin fè yo fè konesans de sit la. An menm tan tou, n ap travay avèk City Alliance ki se yon patenè ki nan kesyon mache, pou nou gen yon pwojè sou mache pon an, kote ke nou gen 1 milyon dola ki sipoze envèsti pou reyamenaje mache pon an, k ap fèt, ke se swa gare woutyè la, ke se swa mache kote ye a, e Emile Aubin a, nou pral amenaje. Aktyèlman la, si w pase sou lòt bò pon an, w ap wè anpil moun ap netwaye. Se finansman, e atravè finansman USAID, men se avèk City Alliance. Mentnan, sa a n ap fè li, kounye a la, kòm gen yon volè jesyon dechè anndan mache a, paske n ap pale de mache priz an chaj, mache a tou se yon biznis tou, fò l òganize, fò l jere. Ap gen yon komite machann ki monte, pral gen yon estrikti k ap jere mache a. E yon fwa ki gen jesyon mache, fò jere fatra yo. Mentnan, komite a te vini, w ap wè gen moun ki nan komite a ki vin la tou, vin gade kote fatra a sòti yo nan mache a, fò gen pou nou mete yo, paske jeneralman Okap, pandan tout ane yo, se nan lanmè, se deplase yo deplase fatra. E sa fè wè nou pèdi litoral la, nou pèdi dlo ap antre nan vil la, paske pa gen kote, pa gen, se premye kote nan peyi a ki pral gen yon sit de dechaj modèn. D'où li te enpòtan pou ke tout patenè n ap travay avèk yo, pou n enfòme yo, pou n vin montre yo nouvo sit nou pral genyen an, e se sa. Se sa k fè ke nou te la pou nou pale sou kesyon sa. Mèsi, Prezidan.